Mezanmi, sot nou vye mak sa gade. Tenten mesye, m parye tout kòb mwen nan yon izin, men kounya menm alimèt m pa gen lakay la. Bon, m pati, yo kite kòb manje nan menm, men kounya men ni. Bèt pijon manje tout manje, ok, mwen kot manman kaka k gen pijon lòt bò a. Mwen kote. Yo pran manje tout mwen mesye. Se mon telefòn fonksyone mesye. Alo bèl bòs. Yo. Woy baz, wè m tap tann apèl ou la anpil menn. Ou pa konn gen la. Yo, e pa fanatik Brezil ou te ye baz. An, e manti ou tap banm a vre menn. A monchè menn. Sa m sot nan isi a la menn, pèdi tout kòb mwen vin fè m fè sezisman la ankò menn. M ka koupe toujou nan telefòn nan tande menn. Gyèt manman w pase nan tout rezo vin rive lakay ou a tou tande frè. Ou pran kou m ye la menn. Menm dife m pa ka pran. M pa gen alimèt anyen. Ti kal dife ki rete men li pa vle pran non menn. Gade baz. Yo, jere moun ti ti lakay ou yon ti bagay non menn. Yon sèl ti grenn magi m gen yon ti ka tomat, yon ti lwil menn. Lwil m gen pa ka pran anyen non menn. Yo bon fin avèm baz. Silvouplè monchè. Yo, ti patnè vye kwochi nan Ajantin nan menn, pa sipòte misye tande menn. Ti vòlè sa menn, wè wè ti malpwòpte sa, genlè li k fè gòl yo menn. M kwè fanatik Ajantin ou ye vre, ok baz. A di wè misye ap byen pase. Nan gyèt manman misye ankò, gyèt manman, kòman yo rele ankò misye? Gyèt manman misye a. Gyèt marenn nou. Pa men mèsi baz. Lan gyèt paw la tou pase nan tout rezo ou anndan lakay ou a tou. Gyèt marenn ou.